jodi a se yon gwo evènman ki pral gen yon enpak dans le monde entier. Gen anpil moun ki pral fè sezisman, gen anpil lòt ki pral konsidere evènman sa a kòm yon mirak. Blanc Deronette, yon vedèt nan fanmi Deronette ki pral marye avèk manmwazèl Anne. Si gen yon moun ki konn yon rezon valab pou 2 moun sa yo pa marye kounya, ke nou di sa kounya, sinon dans l'avenir n ap fèmen bouch nou a jamè. Redi l ankò. Si gen yon moun la ki konn yon rezon valab pou Blanc ak Anne pa marye kounya, di l. Sinon, dans l'avenir, w ap fèmen djòl ou. Blanc, èske ou gen yon rezon valab pou pa marye a Anne? Wi. Ou gen yon rezon ou pa ka marye a Anne? Wi, m di wi. Ou ka marye avè l. Wi. Èske w vle marye Èske w vle marye a Anne? Wi. Ok. Anne, èske w vle marye avèk Blanc? Wi. Mèsi. M ap fè yon lekti, se nan Jenèz chapitre premye, n ap li le vèsè 27, 28. Dieu créa l'homme à son image, il le créa à l'image de Dieu. Il créa l'homme et la femme. Dieu les bénit et Dieu leur dit, Soyez féconds, multipliez, remplissez la terre et l'assujettissez, et dominez sur les poissons de la mer, sur les oiseaux du ciel et sur tous les animaux qui se meuvent sur la terre. Blanc, èske w dakò pou w pran Anne Wi, pastè. kòm madanm ou? Wi, pastè. Blanc, èske w dakò pou w renmen Anne? Wi, m renmen Anne. Blanc, Anne renmen tou. Li di m pa, li di li pa ale avè m. M ap fè 2 jou avè l. Ok. Blanc, èske w ap renmen Anne? Èske w ap ancheri l? Wi, e Anne te renmen m. Anne di m pa ale, fè 2 jou. Wi. 2 jou avè l. Blanc, èske w ap pwoteje Anne? Wi. Blanc, Wi, pastè. èske w ap satisfè Anne seksyèlman palan? Wi. Wi, pastè. Wi, pastè. Blanc, èske menm si Anne ta fè w yon bagay ki mal, ou p ap bat Anne? Ok. Non, pastè. M p ap fè sa, pastè. Ok. So, w ap pwoteje Anne? Wi, pastè. Wi, pastè. E Anne, se tou pa w, si tout sa m di yo ou dakò, w ap di non, pastè. Si w pa dakò tou, ou gen dwa pou di non. Ok? E Anne, èske w dakò pou marye avèk Blanc jodi a? Wi. Pou pran Blanc Di, wi, pastè. Pou mari w? Wi, pastè. Èske w dakò pou ancheri Blanc? Wi, pastè. Ou dakò pou renmen l? Wi. Ou dakò pou pwoteje l? Wi. Pou fè manje pou li? Wi. Pou pase pou li? Wi. Pou lave pou li? Wi. Pou pwomne ansanm ak li? Wi. Èske w dakò pou respekte l? Wi. Pou pa di l betiz? Wi, pastè. Èske w dakò pou ke w kapab satisfè l seksyèlman palan? Wi, pastè. E nou tout tande sa. E nou tande? Wi, pastè. Èske, Anne, ou dakò nan maladi, nan lanmò, nan maladi, nan tèt chaje, lè sa bon, lè sa pa bon, pou ke ou kapab renmen Blanc, jiskaske lanmò separe nou? Wi, pour le meilleur et pour le pire. Pour le meilleur et pour le pire. Blanc, èske w chwazi pou renmen Anne? Wi, pastè. Lè sa bon, Wi. Lè sa pa bon, Wi, pastè. Lè gen kòb, Wi. Lè pa gen kòb, Non, pa. Jis, kòman? Wi, pastè. Ok. Jiskaske lanmò separe nou. Wi. Nou tout tande, chè frè e sè, Blanc ak Madmwazèl Anne, yo dakò pou ke yo kapab viv ansanm. Nou nan Montréal, Canada, e nou tout piblik la nou reyini. Frè Deronette ki se parenn nan ki la, e Pa Jija ki se marenn nan ki la, e tout piblik la nou menm ki la, n ap swiv sa k ap pase, e ou menm nan lemond, nou ap viv sa ki ap pase la. Gen Emmanuel Colorian, yon gran pèsonalite nan Montréal, Canada, ki prezan tou, ki se witness, ki se youn nan temwen. Al pran bag la. Sa m pran? Ou pran bag la. Wi. Fi a k pou mete l pou li, sa l ap fè la mesye? W ap pran e blan k ap mete anvan. Ok, blan. Èske sa se pa fi a? W ap mete l. Se pa ou k ap mete l. Non, pastè ap mete l, madanm nan ap fin rantre l. Non, fò madanm nan ajenou. Pastè ap mete l, epi dam nan ap fin mete l. W ap kenbe sa, li pa bezwen ajenou. Li pa bezwen ajenou, n ap priye pou yo. W ap kenbe sa pou al mete. Non, w ap ba li l aprè. W ap ba li l aprè, kite blan fin fè travay li anvan. Ok. Blan. Mete l nan dwèt madanm. Kote foto? Ok. Se pou pastè a te mete l epi. Pastè a pa bezwen mete l, l ap mete afè l. L ap mete afè l. Tann, tann, tann. Kite l mete l, kite l mete l. Ok. Poko, poko, poko mete l. Ey, ey, ey. Tann non. Blan, w ap repete sa m di, ok? Men menm blan Deronèt. Deronèt. Men menm blan Deronèt. Blan Deronèt. Mwen mete bag sa a nan men w. Pou m eksprime lanmou ke m gen pou ou. Lanmou m gen pou ou. Pou m montre afeksyon ke m vle ba ou. Afeksyon m gen pou ou. M ap renmen w. M ap renmen w. M ap ancheri w. M ap ancheri w. Jiskaske lanmò separe nou. Lanmò separe nou. M p ap janm fè w fache. M p ap fè w fache. M ap priye Bondye. Priye Bondye. Pou bag sa a m met nan men w lan. E bag sa a m mete nan men w. Se lanmò k pou l ta fè l sòti. Se lanmò ki fè l sòti. Nan non di Pè. Non di Pè. Di Fis. Di Fis. Et du Saint-Esprit. Ou mèt foure. Mete l nèt? Wi, mete l nèt. Ou pral fè menm jan Ann, kote bag lòt bag la pou Ann. Men menm Ann, mwen mete bag sa a nan men w blan. Mwen mete bag sa a nan men w blan. Pou m eksprime lanmou ke m gen pou ou. Pou m eksprime lanmou ke m gen pou ou. Pou m pran angajman. Pou m pran angajman. Pou m renmen w. Pou m renmen w. Pou m ancheri w. Pou m ancheri w. Pou m ba w lanmou. Pou m ba w lanmou. Pou m ba w afeksyon. Pou m ba w afeksyon. Nan bon. Nan bon. Nan move tan. Nan move tan. Jiskaske lanmò separe nou. Jiskaske lanmò separe nou. Mwen jire. Mwen jire. Devan Bondye. Devan Bondye. E devan lèzòm. E devan lèzòm. Pou m renmen w. Pou m renmen w. Pou lavi. Pou lavi. M ap foure. M ap foure. Bag sa nan men w. Bag sa nan men w. Au nom du Père. Au nom du Père. Du Fils. Du Fils. Et du Saint-Esprit. Et du Saint-Esprit. Foure l fon. Se pa antre. Foure l fon. Bon, nou pa t mezire. Pase yon ti krache ladan. Pase yon ti krache ladan, Ann. Ok. On parenn nan menm tan. Mezanmi, ann fè sa. Bravo, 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 bravo. Syèl la, nou di w mèsi jodi a pou lavi ke ou ba nou. Nou di w mèsi paske ou se premye, ou se dènye, ou se kòmansman, ou se lafen. Ou kreye tout choz de fason mèveyez e ou kreye nou menm lòm. Ou shape nou, ou mold nou e ou soufle souf de vi nan ou menm. Ou di, lòm, gason ap kite manman l ak papa l, li pral jwenn mari l, yo de a ap vin yon sèl. Se yon bèl jès ki fèt jodi a, kote Blanc Deronette marye avèk Anne. Zanj nan syèl la kontan, ou kontan, tout Ayisyen un peu partout dans le monde kontan. Senyè, tanpri souple, nou mande w pou kapab voye zye w sou de jèn moun koup sa yo ki marye jodi a. Pwoteje yo, ba yo pasyans, ba yo tanperans. Yo pral jwenn anpil pwoblèm, visisitid lavi a kapab eseye mete yo dozado, men ba yo espri de disèneman. Fè yo konnen se atravè lanmou, se atravè konpreyansyon relasyon yo ap dire, Senyè. Beni yo espirityèlman, beni yo materyèlman. Ba yo mwayen finansye, ba yo kay, ba yo machin, ba yo mwayen pou yo peye. E Jezi Kris konn tout bagay. Ba yo bèl pitit. Fè yo kontan, Senyè, paske sa k fèt jodi a se yon temwanyaj pou montre, Senyè, ou pa janm chanje, tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement. Sa montre ou konn fè yon mirak, se yon gwo mirak ke ou fè jodi a. Pwoteje yo, beni tout moun ki deplase un peu partout vin asiste avèk gwo evènman.